Bagay la pral grav wi. Bon madanm, mwen wè w vin nan lakou ougan Djobolo ayayay. M ta renmen konnen ki pwoblèm ki mennen w nan lakou isit. E avan pou m ba w pale, m ap fè w konnen nan lakou isit nou pa konn fè kou rate. Pale avè m manman ki sa k mennen w nan lakou isit? Anben sa k mennen m nan lakou isi a, m gen komès m vann anpil, lè m al nan valiz mwen m pa jwenn yon pyas yo vòlò dènyè lajan. Hey! Ou nan lakou isit madanm, tout pwoblèm ou genyen depi m pran yon kout tafya tout bagay m gentan wè l je klè. Ebyen mwen menm m pral pale avè w madanm, mete zòrèy ou atantiveman pou w tande sa m pral di w la. Bagay la pral grav wi. Madanm, ou wè lajan w lan w ap chache w pa wè l la. Se yon pitit gason w genyen ki fè konplo avèk mari w yo vòlò lajan nan valiz la pandan w al benyen. Oh, an menm pran nan konplo nan kò vòlò. Ebyen madanm, se nan kò vòlò w pran men yo pa pran vòlè a lwen non la. Ki bò yo pran vòlè a? Gade madanm pa fè m pale anpil madanm ou son manman vòlè tande. Oh anben e nan manman m pran vòlò a. Bon yo te di m bò isi a e kote k travay byen sa m vin chache a e li m ap jwenn epi se radòt k ap grennen. M leve m ale paske m te konn se te yon bagay m t ap vin fè la paske. Ou gen rezon ou di sa wi paske m pa t gen bon m pa t koupe w. Se pa koupe m te vin koupe. Ala madanm frekan hein.